Vin nou swiv ti travay sa ansanm avè m. Bonswa tout moun, bonjou tout moun, sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye se zanmi nou an ki se BDW Boss Douko an Kalibrezo 100 fot depi Chili. N ap gade machin sa ansanm avè m, se yon Kia 2020, kote nou wè defans lan kraze. Mwen pral fè tout echanj yo ladann nan defans lan, nou wè anba vant li la, pa gen anyen ki rete. Kote ke mèt li vin ansanm avè l, e jan w wè l ye an, pou m kapab fè travay lan pou li. Men ni, pou nou kapab wè l pi byen, m ap fè videyo an pou nou kapab wè pi byen. Sa vle di ke rete swiv, mwen pral montre nou tout dènye detay yo, kòman mwen kite l, kòman mwen fè l rete nòmal, byen clean, byen serye. Ou menm k ap swiv mwen, pa bliye pataje videyo an. Sa se nouvo palachòk mwen pral met ladann nan, defans mwen pral met ladann nan, kote ke mwen pral retire lòt lan, mwen pral mete tout lòt rès bagay yo ladann. Men defans sa se yon defans ki te vini tou nèf, konprann, mwen prepare l, mwen douko l, epi mwen pral retire lòt sa ki bon nan lòt defans ki te gentan nan machin nan, pou m retire l, pou m kapab mete sa, retire tout ti detay yo pou m ka prepare sa. Konprann, sa se nan moman mwen t ap douko l lan, mèt machin nan potko pote l ban mwen, men li pote l ban mwen la, konprann sa m vle di w lan, w ap gade la, se li menm mwen gentan retire, mwen fè tout dresaj, mwen fè tout bagay yo ladann. Travay la se yon travay ki pwòp li ye. Ou ka fè l tou, ou menm k ap gade videyo sa, ou ka fè l tou, ou konprann? Pa bliye nou menm Chili, e nou k pi popilè nan moman an, se nou k ap bay plis sèvis nan domèn sa. Ou konprann? Men kijan l te ye, kote ke mwen te retire l tout bagay sa yo. Lè nou di nou fè yon bagay, nou fè l. E nou ka fè l vrèman vre. Paske nou travay pou sa e n aprann pou sa. Ou menm kèlkeswa kote w ye, pandan w ap gad ti videyo a, ou ka aprann kèlke ti bagay, paske m pral kòmanse moutre nou kèk ti bagay, ou konprann sa m vle di w non. Se konsa, e mwen vle pataje ide m, videyo m yo ansanm avè nou, travay mwen ansanm avè nou, pou nou kapab wè kisa Ayisyen ka fè. E kèlkeswa kote nou ye nan mond lan, gen bagay ke nou kapab fè. Plis ke sa y ap fè nou fè yo. Paske gen bagay Ayisyen ap fè la, nou pa moun pou sa yo. Ou konprann sa m vle di nou an? Alò ke m ap remèsye chak grenn moun ki fè chwa, e kòmsi, like, pataje tou, ki kite yon kòmantè, m di nou mèsi. Pa bliye, Kalibrezo 100 fot, TLGBD de Chile, Boss Douko a, ex rapè a nèg ki pi popilè nan douko e dresaj machin anndan Chili, pa gen de, e mwen li ye. Si gen yon lòt, m pa konnen l. Konprann sa m vle di nou an? M remèsye nou paske nou toujou ban m love la. N ap wè nan lòt videyo ankò zanmi m yo. Mèsi paske nou toujou ansanm avè m, tout zanmi fidèl mwen yo. E Bòs Douko a, zanmi nou an, Kalibrezo 100 fot. Nou konn sa l ye deja. Aprann pou n aprann, travay pou n travay. Se konsa li ye.